Se konsa li bò isi a, lè lannwit, isit o Meksik. Sa se yon katye li ye, se yon ti zòn, se yon ti zòn, m kab di yon geto. Bon, li pa tèlman geto, ou konprann, paske li trankil, men li byen ta la, men byen lannwit la, ou konprann. Nou ka wè lari a blanch, lari a blanch, se konsa li ye bò isi a. Mwen, mwen gen djòb, mwen gen yon biznis, m vle di nou. So, biznis lan ouvè toujou. Epi, sa e ri nan biznis lan. Nan ti zòn bò isi a, se konsa li ye lè l nan nwit isit o Meksik, nan vil Meksik la, Mexico City. Sa nou pral wè la se yon una avenida, yon avni bò isi an. Pral montre nou moun ki chita k ap bwè. Ah, pa gen pèsòn moun k ap bwè la. Epi toujou gen moun nan lari a, nou wè machin k ap sikile toujou. Machin sa n ap gade la se yon machin trafik, yon ti bis trafik k ap sikile toujou. Konprann? Yon ti bis trafik k ap sikile, men taksi k ap sikile nan avni an. Men moun k ap achte. A di, li byen ta la, e pandan se tan, aktivite nan lari an tout kote. Men jan m di nou an, nan vil Meksik lan, sa se yon ti katye li ye, se yon katye trankil. Konsa m di l trankil, men pandan se tan, gen anpil aktivite nan lari, wè. Men sa yo, men sa yo pral bwè la, jan w wè y ap file la sou moto yo la. Nèg ki pral nan diskotèk. E mwen menm kote n panse m pral la? M pral achte yon ti bagay pou m bwè la. Konprann? Men taksi nan lari an. Machin prive, motosiklèt. Konprann? E pandan se tan lannwit la. Aktivite tout kote. An m wè kilè l ye la. Li 11 è 20 la, li prèske minwi. Konprann? Konprann sa n ap di nou an, mesye. Ok, pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo an, epi tou kòmante. Epi gade la, si w bezwen bwè ti tafya w, sa se yon ti mini diskotèk li ye. Konprann? Si w bezwen bwè ti tafya w, ou ka bwè l. Kote m pral achte a mwen menm se yon anfas lan la m pral travèse lari an pou m al achte. So, m toujou ap fè videyo lajounen. M di fòk m montre nou kòman gade yon ti machann k ap vann la. Konprann? M pral travèse lari a pou n ka wè pi byen. Paske m wè lòt bò a gen plis aktivite. M di tout jounen, tout tan m ap fè videyo lajounen, fò m fè yon videyo nan nwit tou pou n ka wè aktivite yo. Lefèt, malgre l nan nwit, gen anpil aktivite nan lari an, wè. Moun ki chita lòt bò a k ap achte. Men timoun nan lari an. Bon, pa timoun yo ye non, jèn moun. Adolesan, avèk zanmi yo. Pa konn sa y ap fè la, si y ap fimen oubyen y ap bwè. Men la, moun ap manje anba tant sa w ap gade a la. Ayiti, yon ti bak fritay ki lajan yo di an Ayiti an. Tacos, y ap manje tacos. Men moun chita la avèk timoun yo, y ap manje. Yo vin bwè, yo vin achte. Mwen menm, m pral achte la. Devan an la, m pral achte. Sa se yon elad yo vann la. ¿Cuánto es? Ok. Bon, se la m ap rive ak videyo a, guys. M p ap fè plis anyen ankò. Lòt bò a. Sa se vi nocturne nan isit o Meksik. Bon, nan ti katye sa, sa se vi nocturne nan. Gen kote ki gen plis aktivite toujou, paske jan m di nou, nan ti katye sa, se yon ti katye ki frèt. Famasi toujou ouvè. Famasi toujou ouvè. Men, bis ap travay toujou. Alright. Sa se yon ti katye ki trankil li ye, sa k fè nou wè l konsa, men gen kote ki gen pil aktivite aktyèlman la. Sitou nan wikenn, se sa nèt, men, nou konprann? Bon, guys, n ap wè sou yon lòt videyo. Big up, pa bliye like, abòne, epi poze kesyon. Big up, guys. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in the business.